Mes chers amis, li trè enpòtan pou nou obsève enstriksyon nitrisyonèl pou jèn 21 jou sa a. Li trè ankourajan pou m di w sa, pou prepare tèt ou 3 a 5 jou anvan ou kòmanse l. Objektif lan se pou w diminye estrès sou kò ou lè ou kòmanse fè jèn nan. Se sa k fè li enpòtan 3 a 5 jou anvan w kòmanse jèn nan, ou kòmanse chanje aliman w, ou fè sa yo rele ajisteman rejim alimantè. Kòman w fè sa? Ou diminye kafeyin, sa vle di moun ki renmen bwè kafe anpil kòmanse diminye sou sa. Sik, pa bwè anpil sik, ak manje trete, oubyen manje trete yo rele processed food. Manje repa ki pi lejè, tankou fwi, legim, soup, smoothie. Ou ka fè ti bagay sa yo. Epi, sa ki enpòtan ankò, idratasyon vrèman enpòtan pandan moman sa. Ogmante konsomasyon dlo w. Bwè 8 a 10 vè dlo pa jou. 8 a 10 vè dlo pa jou. Preparasyon mantal tou l enpòtan. Fikse entansyon w klè sou jèn nan. Fikse entansyon pou jèn nan, oke. Planifye orè w pou w evite travay fizik oswa mantal lou. Ou pa dwe fè travay fizik ki lou oubyen mantal ki lou pandan jèn nan. Sa vle di, ranje orè w pou sa. Epi opsyon jèn nan, nou gen 3 tip de jèn ou ka fè. Ou ka fè jèn ak dlo sèlman, oubyen menm si w fè l ak dlo senpleman, ou ka ajoute, pa egzanp, ti te herbal ladan l, sa yo rele herbal tea, ou ka ajoute l ladan l, oubyen ou ka fè l, ou ka fè l konsa, oubyen ou ka fè, ou ka evite fòs fizik, limite aktivite ak mache oswa detire dousman. Sa vle di, si w ap fè sèlman jèn dlo, eseye, mes chers amis, pou w pa fè twòp travay fizik, paske l p ap bon pou ou, paske w pa gen enèji pandan tan sa. Limite aktivite w fè, limite. Epi lè w fin limite aktivite w fè, dousman w ap detire kò w, ok, fè stretch, you have to stretch your body, ok, li enpòtan mes chers amis. E ankò, si w chwazi fè jèn ak ji oswa smoothie, ji legim oubyen fwi fre oswa smoothie melanje 3 a 5 fwa pa jou, ou ka fè sa tou. Oubyen ou ka fè sipòte konsomasyon eleman nitritif pandan y ap bay repo dijestif. Epi gen twazyèm jèn nan, se jèn Danyèl oubyen jèn pasyèl ki baze sou plant. Kòman l fèt? Ou manje fwi, legim, grenn antye, nwa ou legim sèk. Evite vyann, pwodui letye, sa vle di pwodui ki gen lèt ladan l, kafeyin, bagay dous, e processed food oubyen manje ki trete, manje trete. E woutin chak jou an, maten ou dwe bwè dlo tyèd, te èbal oswa dlo sitwon, sa ap ede w. Repa, ou dwe bwè 2 ou 3 ti pòsyon ji, smoothie, oswa repa apwouve ki baze sou plant. Pou idratasyon, kontinye bwè dlo pandan tout jounen an. Mouvman leje, mache oswa fè ti detire, stretch your body, oubyen kò ou, oubyen manm ou yo, stretch yo. L ap ede w tou pou pa, pou evite pou gen kranp, etc. Epi repo ak dòmi, asire w ke w dòmi 7 a 9, 7 a 9 èdtan pou ede w dezentoksikasyon. Ou konprann? 7 a 9 èdtan pou dòmi. E si w gen tan, li enpòtan pou w ta fè ti jounal, ti refleksyon, swiv emosyon, swiv enèji w, ak make sure ke mantal ou klè. Sa enpòtan. Prekosyon pou pran, trè enpòtan, prekosyon pou pran, mes chers amis, sispann jèn nan imedyatman si w santi vètij, feblès ekstrèm, oswa palpitasyon kè. Si w santi kè w ap palpite, kanpe jèn nan, mes chers amis. Evite alkòl, kafeyin, kontwole tansyon ak sik nan san w. Gen moun menm ki gen maladi kwonik, toujou kontwole bagay sa yo, sik a tansyon w. Epi, lè w ap fini jèn nan tou, nan 22èm jou an, pa kouri al manje konsa. Gen 3 faz ou gen pou pase. Gen faz, premye faz la se jou 22 a 23 èm jou an, kòmanse ak likid, ji dilye, bouyon legim, smoothie. Faz 2 a, 24, 25 jou, ajoute fwi mou ak legim kwit. Nan faz, twazyèm faz la, ki se 26 èm jou, oubyen apre sa, piti piti reyentwodui manje antye tankou grenn, legim sèk ak ti pòsyon pwoteyin. Evite manje lou, manje ki gra oswa manje processed food oubyen manje trete pou omwen yon semèn aprè jèn nan, sa trè enpòtan. Konsèy pou ou ka reyisi nan jèn nan, rete regilyèman nan konsomasyon dlo. Konsome anpil dlo pou w ka reyisi. Sèvi ak meditasyon, sa vle di lapriyè, jan n ap lapriyè, li, medite sou la parole de Dieu, ann fè sa ansanm. Epi evite ak chanjman emosyonèl. Kenbe yon jounal pou remake amelyorasyon nan enèji, konsantrasyon ak atitid. Jèn nan otan mantal ak espirityèl ke li fizik. Ok, trè enpòtan mes chers amis. Orè jèn 21 jou an, ou ka fè l konsa, premye a 3 jou, se preparasyon ou fè fwi lejè, ti smoothie, aprè w fin leve jèn nan, men pandan tout jounen an, ou toujou ap bwè dlo, 8 a 10 vè dlo, oubyen ou ka bwè ti te herbal, li trè enpòtan. Epi, e pa sèlman rete chita yon kote, fè ti mache tou, mache dousman, Etannman, diminye kafeyin ou, èske w konprann? Sik ak manje, manje processed food pandan premye 3 jou sa pa manje processed food. E nan katriyèm jou, ou ka bwè ti dlo tyèd ak sitwon nan maten. Midi, moun pa egzanp ki ap fè lòt tip de jèn yo, men pa moun ki ap fè 12 èdtan yo, sa vle di moun k ap fè 6 èdtan yo, a midi ou ka bwè ti smoothie vèt, epina, pòm, konkonm, ou ka bwè ti bagay sa yo. Aswè, bouyon legim, 10 vè dlo, te èbal. Kòmanse preparasyon mantal ou, ekri entansyon an, epi ekri jounal ou, ekri sa Bondye pale ansanm avèk kè w, tout sa. Nan senkyèm, sizyèm jou an, ou ka bwè, ou ka kòmanse nan maten avèk yon ti te èbal. Epi bwè yon, a midi ou ka bwè yon ti ji kawòt a pòm. Aswè, yon ti bouyon legim lejè. 10, 12 vè dlo pandan jounen an pou bwè. Mache dousman, evite aktivite ki mande anpil fòs, koute sa kò w di. Pa just fè nenpòt bagay, koute sa kò w di. Nan setyèm jou, ou ka kòmanse a yon ti dlo sitwon tou, a midi ou bwè yon ti smoothie vèt, chou frize, pwa, seleri, bagay sa yo ou ka fè yo. Nan aswè ou ka bwè yon ti bouyon legim, ti sa 12 vè pa jou, ou konprann? Ou ka fè ti stretch ou, stretch kò ou. Li enpòtan, kòmanse reflechi sou anvi ak atitid ou. Pa kite anvi ak atitid ou, mes chers amis, fè w kraze jèn nan. Pa kraze jèn nan, kontinye ak jèn nan. 8 a nevyèm jou, menm jan ak jou 7 lan, altène, ou ka fè altènasyon, ou ka altène ji pou varyete bagay. Ou konprann sa m vle di w? Men repoze li enpòtan. Dizyèm jou etsetera etsetera pou jiska 21 jou an se konsa. Ou ka fè ti ji konkonm, ti ji kawòt, ou ka fè ou ka fè de smoothie ki prepare espesyalman pou sa. Pou plis enfòmasyon, kòm videyo nou gentan long deja, pou plis enfòmasyon n ap poste tout enfòmasyon sa yo nan YouTube, nan Facebook e n ap poste l osi nan WhatsApp legliz lan pou swiv. Alò se tout ide sa yo nou te vle ba ou. Ke Bondye beni w mes chers amis. An nou fè jèn sa ansanm. An nou fè l yon reyisit. An nou fè l reyisi ansanm avèk mwen pou nou grandi ansanm, pou nou kwase sur le plan spirituel. Mèsi anpil. Ke Bondye beni w.